Ou mèt pran l. Alo Louko! Alo prezidan! Mesye, kòman nou ye? Ebyen apa nou la. Kòman w frèt konsa? Sa w gen, sa w gen nèg? Kòman w frèt konsa? M ap mande, m ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A priye pou fanmi w? Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside tèt li. Se sa la di. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. I don't know. Bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande a tout zanmi, Louko Dezi, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, li pral gradye la, jiyè. M depanse tout kòb mwen, m fin prepare timoun nan. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? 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 Sa m fè m ap peye la? Epi, wè yè swa, m ap pale a misye nòmal. Epi m gen tout dènye tèks misye avè m yè swa. L ap di m, papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi an. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten jwenn misye t ap rele nan ak telefòn li ki te pran mesaj pou manman l. M bezwen fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Louko Dezi yo. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi de pitit yo fin prepare nan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Dezi yon jou, pitit gason pa m nan, ok, m t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa a, kote ke li swiside tèt li menm, epi l kite yon nòt. Donk, se e ou nan pi redi a, se ke l pa t janm te gen okenn siy de detrès, de moun ki t ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final, chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atitid, trè disipline, byen edike, byen disipline. It's life, mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Dezi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, mwen gen men Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. Life goes on. Ok mesye kenbe la. Kouraj. Tèt chaje. E tout nos condoléances Louko. Toutes nos sympathies. Bon. E nou pa ta vle panse se konsa nou t ap demare maten deba jodi a. E avèk yon nouvèl ki si tris e ki friz tout moun nan studio a nèt. M kapab konprann se sa wi yo rele w mort subite. Paske pa gen maladi, pa gen ospitalizasyon. Nan yon fraksyon, nan yon fraksyon de segond, lanmò pase. E pandan semèn nan, li sou liy nan ankò? Louko? Wi, wi mesye, ou konn sa ki pi di a? M pa menm gen viza. M al sipòte fanmi m. Ah, tèt chaje. Gen nenpòt 5 an m ap goumen la nan afè viza. Donk, m pa ka al Etazini. Epi m pa menm gen mwayen pou m deplase, pou m al sipòte fanmi m. E trè pwobableman, si m te gen viza, petèt sa te ka pa rive. Petèt. Bon. Antouka. Bon, n ap mande anbasad amerikèn e fè le nesesè e o nivo di konsila, nou pral fè de Gaëtan ou my boss? E o nivo di konsila ameriken, de fason aske kapab delivre yon viza espesyal a Louko Désir, ki se sekretè jeneral de l'Union Internationale de la Presse Francophone. Et ambassade américaine, je fais appel, c'est ce matin, à l'ambassade américaine à Port-au-Prince, l'ambassadeur spécial, l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique, Mesye Hankins, e pou kapab e pase des instructions au consulat général de l'ambassade américaine pou kapab delivre Louko Désir yon viza espesyal pou l al asiste a fineray pitit li. M panse ke e ce qui est normal pou ke omwen nou kapab ale asiste a fineray e pitit Louko Désir, e m panse ke e ce sera e dwa nou pral kanpe emisyon an la paske nou pa gen ak ki santiman pou nou rapousuiv ak emisyon sa kote Louko Désir pèdi pitit li, swiside tèt li. Florida, je crois. Florida. Se grav. E n ap mande a anbasad amerikèn, l'appel est lancé. Mon numéro de téléphone est 38 80 69 95. Et Joël Lorquet et le service des relations publiques de l'ambassade américaine, nou ta swete à ce que nou n ap fè apèl a Madame Dominique Dupuy, Madame Dominique Dupuy, chancelière d'Haïti, la ministre des Affaires étrangères et des Cultes et du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger, pou ede nou nan demach pou ke Louko Désir jwenn yon viza espesyal pou l al asiste fanmi l nan kad fineray kote l pèdi pitit li, premye pitit li, ke l renmen anpil, ki gen menm non avè l, Louko Désir Junior, li swiside tèt li. Nous faisons appel ce matin à l'ambassadeur américain, à la ministre des Affaires étrangères, de façon à ce que nou jwenn yon viza espesyal pou Louko Désir al asiste a fineray pitit li. Mèsi tout moun. N ap ale. Tout fo diskou a m te prepare yè a. Et je peux dire rapidement, mwen vizyon pou ce secteur stratégie est axée sur 15 grands piliers en adéquation et en cohérence avec la feuille de route du nouveau gouvernement. Par exemple, comme premier pilier, nous allons travailler au relèvement et la remise en fonction immédiate des institutions publiques du secteur culturel victimes de la violence des gangs durant ces derniers mois, Théâtre National, ENAC, Bibliothèque Nationale, etc. Sans oublier la relocalisation du bureau central du ministère, qui est une préoccupation majeure. Deuxièmement, la réforme en profondeur de l'institution par la finalisation et la publication officielle du cadre légal du ministère. Là, suivant les premières informations que j'ai pu obtenir de certains cadres influents du ministère, il n'y a pas de cadre. Donc, la dimension normative fait défaut. Donk, fò n al travay sou sa. E pou nou enstitisyonalize pwosesis la, pou nou genyen yon ministè ki gen lajan tou. Pa èt pòv, pa gen bidjè, pa gen anyen non. Fò fè yon bagay avèk anbisyon. Nou kòl yon sit, fòk lòt jou ap vole bagay nan Sitadèl la. Fò Leta arete moun sa yo. Yon règleman bay, kijan sa fè rive? W ap konprann? Pou sa Henri Christophe fè pou nou. Pou Henri Christophe, tout timoun al lekòl. W ap konprann? Fò Leta arete moun sa yo. Ki moun yo ye? Kote y ale chèche yo? Lage Entèpòl dèyè yo. Sa dwe fèt. Ou fou pou sa fèt Kiba, menm Sendomeng sa pa fèt. Men li fèt lakay ou. E daprè enfòmasyon m genyen, ou fou ou ye wi ki yo bay la. Yo jwenn 10 goud al vann Sendomeng, yo al vann Sendomeng. Fò Leta arete yo. La finalisation du projet de politique publique du secteur, n ap travay sou sa. L'harmonisation des actions du ministère avec celles de ses 13 sous-secteurs, la gen tan moun travay sou bagay sa yo. Le renforcement des structures déconcentrées du ministère, les directions départementales, les centres de lecture et d'animation culturelle, les CLAC. Les bibliothèques municipales, fò n gade kòman pou n modènize yo, byen ke kounye a jodi a la, moun pa prèske ka li ankò, men kanmenm nan kèk zòn gen moun k ap li kanmenm. Ok, n ap al gade kòman n ap fè sa a, Achiv nasyonal, Teyat nasyonal, ENAT, etsetera, Radyo televizyon nasyonal ke minis la lè li sonje bagay sa, mwen m te timoun, m te jèn, m te nan mouvman tele. Lè Sou Jean Claude Duvalier a te nan biwo ENAT. Se bèl lekòl. Bèl lekòl. ENAT, Lekòl nasyonal. Pa gen yon peyi k ap fonksyone san lèza. Bèl lekòl. Yo boule l. Yo boule l. M sonje tou, televizyon an, nou te pami nivo televizyon nan sektè a ki te pi gwo. Televizyon nou pa al manyen l, nou pa al pase l, gade l. E fè l avèk anbisyon pou Leta gen yon bèl televizyon nan vil la. E n ap al trè rapidman transfòme l an outi edikatif e kiltirèl. Fò televizyon ede ledikasyon pou kòm timoun, men fò frekans li ka ale toupatou, fò pwofesè a pral anime dè pwogram pou timoun yo ap swiv ak yon bèk ki pa ka al lekòl, fò televizyon jwe yon wòl nan bagay sa. E gon edikasyon a la kilti e a laksyon kiltirèl. Televizyon an, fò l ka fè radyo a tou. Radyo a gen pwoblèm, li te anba nou konnen difikilte sa yo, men fò fè yon lòt bagay, yon veritab politik de la kominikasyon, yon veritab politik kiltirèl. Pou sa, olye ke n ap peye yon seri lòt moun pou nou bay pwofesè a lajan, nou monte dè pwogram edikatif, epi timoun yo kote yo ye y ap swiv. Men fò Leta envèsti nan frekans, nan tout lòt bagay. E evalyasyon, la konsolidasyon, la valorizasyon e rantabilizasyon de chan kiltirèl yo, etsetera, etsetera. M pa pral kanpe la paske gen anpil pwogram jiska 13. Donk, medam e mesye, je peux vous faire une promesse. Je suis dans la culture, je suis dans le secteur. Toute ma vie. Pour ne pas éviter les cas de jaloux, je suis président de Tropicana. Donk nan bagay la, m la lontan tou ladan. Konn sa bagay la vle di. Èske w konprann? Donk, sa vle di, m ap pral travay avè nou. Voici la démarche méthodologique. Sa fò m di l anvan diskou a fini. Je suis pour une approche participative. Une démarche itérative, ale mennen vini. Men kòm se minis mwen ye, m gen responsablite. E m te tande premye minis la enstale di sispann plenyen, se aksyon. M ta vle, malgre kondisyon difisil moun ap travay, lè m di kondisyon difisil a tout nivo. Dabò, salè yo bay la pa ase, nou konnen klas mwayèn nan ajenou. Dekapitalize, mizè, tout pwoblèm yo nou konnen. Men 10 goud yo ba w la, fò w al nan travay la. M pa ta renmen m pase nan yon biwo, m pa wè moun yo. Fò n ale, fò n bay yon lòt imaj. Dezyèmman, e sa se ekstrèmman enpòtan, fò nou travay pou ke n al pote kichòy nan monn riral la. Konprann? Sa mize sou li anpil, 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 anpil. Paske, il y a 30, 40 ans, la paysannerie était pourvoyeuse de main d'œuvre. Jodi a, la paysannerie est pourvoyeuse de gang. Tout nèg yo se la yo soti. Fò fè des bagay, des animations. Twazyèm a trè court terme, dans les camps. Fò n al fè kèk ti teyat pou fè psikoterapi moun yo. Paske tout Ayisyen ki la malad. A yon nivo a yon lòt, ou gen des kriz psikolojik, des angoisses, des traumas, fò n al fè nan kan yo, des animations culturelles, mete yon ti kòb. Chèche ak kèk gwoup, pa pawòl vilgè banal, non, nou pa nan sa. N ap fèmen l. Men se dè aktivite ki ka bay moun yon souf, yon oksijèn. Paske mizik se alafwa yon grann terapi, yon posiblite pou yo kontinye a kwè e a espere. Donk aprè koutèm nou pral fè bagay sa yo. Plis, sa li di nou se pwogram nan lakou yo. Fò n al remanbre lakou yo. Tout gwo fèt vodou yo, fò n al nan yo ede moun yo. Edike monn vodou a. Bon travay, pote lakilti veritab pou yo, montre yon pwogram adapte a sitiyasyon patikilyè pa yo. Refè lakou yo, fèt chanpèt yo. Mwen wè sa nan pwogram minis la, fò n al revalorize, mete moun sou yo. Fè de bagay ki rekonekte peyi a avèk li menm. Pèmèt mwen rete la. M estime m pale anpil. Eskize m, m te dwe fè sa. Men, n a pral gade kisa nou ka fè ak jenès la tou, paske gon bann jenn gason, jenn fanm ki la k pap fè anyen. N a pral gade menm pandan ete a, nan fèt chanpèt yo, kisa n ka fè a kout tèm. Ou la minis, ou fò sipòte m. Konsèy espesyal, fò m dakò. Pou n pèmèt jèn yo jwenn yon chemen pou yo wè ke gon kichòy k ap fèt e yo ka mache avè l. Donk, yon lòt fwa ankò, m ap remèsye nou paske nou pote atansyon a mwen menm, a pawòl yo, m te long, men nou padone m, fò m te pale ak kè mwen de bagay sa yo. Unesco, nou pral travay ansanm. Unesco, ou la, nou pral travay ansanm. A, fò m mete kòb atè a. Men, fò pote kichòy. Ebyen, mèsi a vous tous et à vous toutes de votre attention.